pase? Bon, mwen vin prezante nou videyo sa a. Jan n kap gade la, nou kapab wè 3 moun chita, ebyen 3 moun yo se 2 dominiken yo ansanm avèk yon ayisyen. Ebyen ayisyen sa se li menm ki te antre ansanm avèk dominiken sa yo an Ayiti. Ebyen se 2 dominiken sa yo, yo di ke yo kidnape an Ayiti. Ebyen jan nou kapab wè la, nou wè se byen pase dominiken yo ap byen pase, nèg yo se byè ap bwè, ayisyen an mennen yo bwè byè. Ebyen, kisa k pase reyèlman? Kisa k fè? Èske yo te kidnape nèg yo vre? Èske se pa se yon montaj ki te genyen? Bon, jiskaprezan, poko gen anyen, poko gen enfòmasyon ki soti. Oubyen, èske gen negosyasyon? Paske fòk nou pa bliye, bagay sa fè anpil pale nan medya an Ayiti, e fè anpil pale tou nan medya an Repiblik Dominikèn, kòman yo kidnape 2 dominiken ki t ale an Ayiti. Ebyen, jan ke n ap gade la, nou wè nèg yo se trankil yo trankil, nèg yo rilaks, nèg yo ap pran plezi yo, nèg yo ap pale, nèg yo ap enjoy moman. So, kisa k pase reyèlman? Se kesyon tout moun ap poze. Antouka, 2 dominiken yo, yo pa kidnape yo, yo la, y ap enjoy moman, nèg yo, wè se jwi y ap jwi moman. Pa gen anyen, pa gen anyen. Èske yo te kidnape nèg yo? Èske se yon bagay konsa konsa yo t ap di? Bon, antouka, pa gen repons. Men tou senpleman, jan ke n ap gade l la, nèg yo pa gen anyen. Nèg yo just ap relax, ap bwè byè ansanm avèk Ayisyen an. Antouka, se konsa bagay yo ye.